Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou ye a, yon ti konsèy mwen pote pou moun ki rantre nan pwogram Biden yo e pou moun ki fèk rantre nan peyi Etazini jodi a, m ap di nou enpòtans pou nou travay sou kredi nou. Lè nou kòmanse travay, li jije bon e nesesè pou nou ale nan bank kote nou mete lajan nou an pou nou mande pou yon bagay ki rele Secure Credit Card. Kisa sa fè pou ou? Li ede w travay sou kredi ou lè w ap achte yon machin ou sinon yon kay pou enterè a kapab yon enterè rezonab. Si ou pa gen bon kredi nan peyi sa, tout sa w ap achte, enterè a pi wo ladan l. Ok, yo pral pran 300 dola nan kòb ou nan bank lan, y ap itilize li tankou yon kredi kat pou ou. Gen 6 mwa a 1 an pou w travay sou kredi ou. Y ap pran kòb sa, ou sipoze itilize 20 a 30 pousan sèlman. Pa itilize plis ke sa. Sa vle di ke ou pa yon moun ki gen prensip. W ap itilize sèlman 20 a 30 pousan e peye plis ke minimòm yo mande w la. Konsa, y ap monte kredi ou e ou kapab achte nenpòt sa w vle a avèk yon enterè rezonab. Se ti konsèy sa m te gen pou ou. New York fè lafrans.